Mwen priye, m gen bib mwen nan bouda m, m gentan ap bare yo nan bouda m. M di w dènye jou a pou si m confuse, m pa konn kiyès k ap sove. M ka rive nan kote la, m konnen se Sòm 23 k ap, ki pral sove m, epi se papa Loko k pral sove m. Sa fè m konn ni mizik Jezi, ni mizik Satan. Gwo vòlè. M konn Wawa m byen. Menm jan m konn Delly Benson mwen. Hum, w a chwazi ki wout ou vle fè. M rive nan yon kafou la e Delly Benson nan k mache, m lage l. Tout priyè se pou Bondye. Konprann? Apa nou mele. Epi poup m rive nan yon kafou la. Papa loko, papa djakout la, di bidi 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 bidi. Eh, ou chita nan gran chimen wa ouvè, bagay pou di bidi bidi. Wè, wè, wè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye. Se pa ayisyen m ye. Mwen menm kretyen m se ayisyen wi. Li m pral vin joure dyab pou nou la. Ebyen se te de mòdòfòkè e pitit menm papa. Oh gad lavi. Mwen kap wèl. M antann ak tou lè 2. Jan w wè m konn mizik evanjelik la, m konn papa loko m konsa tou. W'a chwazi ki wout ou vle fè. Rèd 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 mèt la. Rèd rèd rèd. Hein? E vre? E pa ayisyen m ye. An, dayè m fòs mwen gen, m konn tout trèt yo. M konn tout moun ki pa renmen m k ap ban m dan di. Men m te gentan konnen w pa renmen m, sèlman m pridan, m pa ret kote w ye. E m veye kiyè m ap manje, m leve avè m nan men m lè m leve kite tab la.